Ki pi bon kawopraktè ki gen Boston? Dege Kawopraktè. Pi bon terapi Boston. Dege Kawopraktè. Ki pi bon kawopraktè ki gen Boston? Dege Kawopraktè. Woyo, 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 woyo. Dege Kawopraktè. Dege Kawopraktè. Dege Kawopraktè. Dege Kawopraktè. Pi bon masaj terapi. Dege Kawopraktè. Dege Kawopraktè. Dege Kawopraktè. Pi bon doktè terapi. Yo fè mal yo. Refè mal yo. Fè mal yo. Dechire yo. Tonbe nan travay yo. Aksidan machin yo. Transpòtasyon yo. Boston kontan. Dege. Ekenene, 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 Bayil. Dege Kawopraktè. Lynn, Medford, Methuen. Pou tout enfòmasyon, rele nan 781 391 1072, 978 208 05 27, 781 215 61 47, epi that's it! Ok, e ki kanal Haiti Biografi avè nou, kòman ou di, kòman Paris ye? M anfòm wi, e bon, m kite Paris tèt anba, e ou konnen deja ki sa sitiyasyon genyen an, e gen vòl ki t ap fèmen, e gen anpil lekòl ki deja fèmen, e yo pase lòd pou plizyè bagay fèmen, pou plizyè moun pa reyini. Donk depi madi, e nou te chita avèk Berlin, mwen menm Narcisse, e pou nou te pale, pou nou te pran desizyon ki jis, ki saj, yon fason pou nou priyorite sante pa nou, e avèk sante fanatik yo. E sou sa, nou te pran dispozisyon pou nou repòte tout pwogram yo jiska nouvèl òd. E sou sa, ekip la te deside pou nou kite Lafrans le plus vite que possible. Epi pou nou make sure ke tout ki nan ekip la nou safe pou rantre lakay nou avan le plus possible. Si m konprann byen, di ou deja kite Paris, ou pa Paris ankò? Nou Gwadloup. Ok, ok, trè byen. Ah, ou Gwadloup la? Ok, ou Gwadloup. Gwadloup kounye a. Donk, lè ou kite Gwadloup, ki lè w ap kite Gwadloup la? W ap rantre Ayiti? Nou ta sipoze kite Gwadloup nan jou yo la, dimanch. Èske l pa difisil pou te kite Paris? Kòman? Èske l pa difisil pou ou? Non, li pa difisil pou m te kite Paris pou m t al Gwadloup, non, paske se sèlman vòl Air France poko fèmen vòl li sou Gwadloup. Se sèl ki yon lòt avyon yo rele Air kisa sa a, m pa konnen. M bliye non lòt avyon an. Wè, wè, Corsair, Corsair Airline. Ki fèmen liy li sou Ewop la, li pa vwayaje al Ayiti dirèk. So, nou te sipoze jwenn mwayen pou n antre Ayiti dirèk, men etandone ke nou chanje vòl la, nou pa t ka jwenn plas pou nou te tou antre Ayiti dirèk. Donk, n ap fè ti standby la Gwadloup, ann atandan nou antre Ayiti. So li safe pou n di ke ou gen yon eksperyans ki kontrè a pa m nan, moun ap eseye kite Paris, ki fè ke vòl yo e pa gen plas, e kontrèman e a mwen menm ki t ap vin Orlando, e vòl lan chaje plas. Men ou di anvan w te deplase, èske w te deja konnen ke gon posiblite ke ou, e pwogram ke w ta pral fè avèk Oswald lan ta pral cancel? E kisa k te vin jwenn ou anvan w fè deplasman an? Nou te pale sou sa, nou te pale sou sa e avèk team mwen, avèk manager m. E m pale avèk fanmi m ki te vrèman enkyè. Men e nou te gen asirans de pa de Berlin e lòt pwomotè Baz Flannè ki te di nou ke tout bagay sou kontwòl e ke modèl e presyon ki gen sou entènèt la se pa li menm ke n ap viv pandan nou Lafrans lan. E efektivman, e ou konnen lè w gen yon kontra, e Guy Wewe, ou sipoze respekte li toutotan ou pa gen yon antant ansanm avèk pwomotè a pou l di w wi, l ap cancel, ou pa ka deside ou menm kanpe konsa. Wi, paske si se ou k pa la kounye a, se ou k antò. Egzakteman. Donk, lè konsa m pral nan, moun nan ka sou m, li ka fè nenpòt ki bagay. Donk, etandone ke misye te jwe wòl pa l la pou l te ban m tout sa m te egzije yo, mwen menm tou m te sipoze reponn prezan pou m te fè ak de prezans lan. Donk, sou sa, e kòm nou se imen e nou tou de ekip yo, nou gen fanmi, pwomotè a gen fanmi e li wè sa k ap pase yo e desizyon ke Leta e fransè a pran. Donk la, nou tout oblije antre nan direktiv kote pou nou koube nou anfas volonte chèf deta a epi pou nou aplike tout sa yo mande pou nou aplike yo, pou nou fè sa nou gen pou nou fè yo yon fason pou tout moun rete safe, sòti bèl nan dosye a. Trè byen. Jodi a, jiska prezan tout bagay sou kontwòl. Malerezman, nou pa gentan, ou pa gentan rive jwe, yo entèdi manifestasyon sur Paris. Roody Roodboy, kòm atis, an menm nou rive nan mizik Darline Desca a, Ou an Gwadloup pou le moman pou tout moun ki t ap mande. E m kwè gon gig ou sipoze al jwe an Ayiti. Anpil prestasyon ap cancel. Ou di nan kalandriye pa w, apre tout difikilte m konnen w ki te pase nan peyi a, e jodi a se yon bagay mondyal. Kijan Roody wè bagay sa, kijan Roody ap panse l e adapte l? Bon, Guy Wewe, ou konnen jan bagay yo ye deja. Nou sot pase yon ane 2019 ki te konplike pou kèlkeswa atis ayisyen. Sitou mwen menm ki te deja gen pwoblèm ak kesyon viza touris mwen ki potko pare e viza travay mwen ki potko pare. Men ou imajine w ke nan moman ke dosye sa rezoud, se le moman kounye a gon kowonaviris ki antre nan mond lan, kote lewop bloke, Etazini e gen pwoblèm, Kanada petèt pral mete restriksyon trè byento. Donk la ou vin sanse si yon nèg ou pa gen yon lòt biznis sou kote k ap mache, ou vin sanse fèmen nan tout sans. Donk se yon bagay ki vrèman difisil men e se sa k fè m se yon nèg ki kwè nan streaming nan, e sa k fè m di Darline ke peyi lòk, ke mond lòk, an nou lage paske sa se yon ti kòb ki pral vini sou kote nan streaming nan. Donk nou pa ka fè bak sou li e fò n manje, se de sa nou viv. Donk nou se atis, donk m panse ke la, kèlkeswa nèg ki entèlijan la, li pral vrèman fokis sou streaming paske nou poko konn kilè n ap sòti nan sitiyasyon sa. E prèske 100 pou 100 festival ki te anonse yo la pou atann ane a, tout sanse e repòte pou yon dat ke pèsòn poko konnen. Donk la, yo, nèg pral oblije viv sou sa yo genyen. Donk pwoblèm kounye an se pou atis ki toujou ap kale kò yo, e fè postè, e avèk de bagay ki pa pou yo epi ki pa gon goud sere pou yo manje. La bagay la pral difisil pou anpil nan nou. Men, m panse ke nou menm, nou pral gade lòt estrateji, kisa nou ka fè. Men menm si se pou m chita lakay mwen, m pran gita m, mwen filme, m rive m al nan studio a, m anrejistre yon bagay, m fè yon pèfòmans akoustik, m poste l sou entènèt la pou m jere koze streaming nan. M panse se nan fòma sa ke nou pral antre pandan yon peryòd de tan pou nou kapab fè ti ekilib la jiskaske bagay yo antre nan lòd. M panse se yon bèl estrateji paske moun yo tou ap gen plis tan pou yo tande mizik, pou yo gad videyo. Yo pa ka soti paske yo pa gen lòt distraksyon ke sa. Donk se si, se chèche de konteni, bon, petèt yo pral tande mizik tout, men osi, kòm avèk entènèt, se chèche de bagay ki petèt ka distrè moun yo, m pa konnen pote yon lòt vibe pou yo lakay yo. Mwen menm kòm moun k ap fè radyo, w ap wè m kòmanse emisyon la, m pa jwe kras piblisite, pa gen kras rezon m ap jwe yon piblisite nan moman la, sa pa fè kras sans. E mwen plis pral kanpe nan gade kijan n ka fè kominikasyon jan n ap fè avè w la avèk lòt atis ki cancel pwogram pou moun yo konnen sa k te gentan depanse lajan yo, pou yo konnen kòb yo, èske kòb yo safe, èske yo mèt tann on lòt dat pou yo kanmenm rekipere lajan yo, èske w konprann sa m ap di w la, se petèt n ap adapte emisyon an a reyalite kowonaviris la, donk m panse ke à quelque chose malheur est bon, men n ap adapte n kanmenm paske se pa ou sèl ki nan pwoblèm nan, se tout moun. Roody, mwen menm ki, ale non, eskize. Ou mèt avanse Roody, ou t ap di yon bagay. Ah bon, sa m ta pral di, m ta pral di ke pafètman ou gen rezon sou sa w ap di an. E la, se pa sèl, se tout moun, se tout moun ki nan kouri. Pwomotè a li menm, li nan kouri, e moun yo yo menm ki anvi destrese yo, yo gen pwoblèm. Aktyèlman, gen yon pakèt moun konnen ki Etazini, nan gwo peyi ki pa menm ka jwenn dlo, ki gen pitit lakay yo la k ap mache nan tout Walmart, tout kote ki egziste pou yo jwenn boutèy dlo pou yo antre lakay yo, yo pa ka jwenn. Donk, se yon kriz mondyal ki deranje tout moun, ki strese tout moun. Donk, nou tout pèdi nan bagay sa k ap fèt la la a, nou tout ki pèdi. Trè byen, trè byen. Roody, e mwen menm ki konnen plizoumwen e ke lè w ap fè event oubyen lè ke on pwomotè pwograme w, ou toujou trè strik nan zafè kontra e ou pa deplase san ke pa gon kontra ki siyen. Èske nan kontra pa w yo gen yon fason ke ou pwoteje tèt ou e kijan w ap jere pati sa a? Paske nou wè gen plizyè pwomotè e ki kòmanse ap bay ti plenyen an, ki panse ke atis la sipoze remèt kòb, tou sa. Ou menm kijan w jere l sa? Paske m konnen w pa travay nòmalman san kontra. Bon, e ki m pral onèt avè w, menm si mwen menm pèsonèlman m te gen kontra, pa egzanp 2018, 19, 2019 m remèt prè de 17 mil dola depozit. E m kwè m te di w sa deja. Poukisa? Se paske m te ka di nèg la m ap tann lè m pare pou m monte vin fè l, men bagay yo pa tout sa. E HMI la, nou konnen ki kantite kòb yon pwomotè fè. Nou konnen chak detay. Nou konnen biyè, otèl, eksetera. Donk, m eseye antre nan yon dinamik, li pa a tout moun non, yon dinamik de moun ak moun. Relasyon moun ak moun nan, li vrèman pi enpòtan ke tout bagay. Donk gen moun, e ou konnen nèg sa ka, on moun tankou Berlin pa egzanp, se on nèg ki ban m plizyè kontra nan on ane, e on sitiyasyon konsa rive, epi Berlin eksplike m kisa bagay la ye, m ap fè sa m gen pou m fè, l ap fè sa l gen pou l fè, epi n ap kenbe, n ap chache yon antant. Nou konnen next time bagay la ouvè, se mwen l ap ye ankò. Donk, men gen moun tou, w ap kanpe nan, paske m pa konn kote w prale, sa m te di a, l ap rete kenbe. Men gen moun tou ou ka konprann. Se pral depann de relasyon avèk moun nan. Donk, mwen menm, mwen pa pral di yon atis kijan pou l jere biznis pa l, men mwen menm pèsonèlman, gen moun mwen fè deal avèk yo, men gen moun e nou konnen ke 1000, 2000 dola p ap deranje mwen menm avè w, e n ap kontinye fè biznis nan jou k ap vini yo. E se yon bagay konsa. Donk, li depann de relasyon w avèk pwomotè a, e sitou. Donk, m pa ka vrèman ba w e di w kijan sa ap ye. M panse relasyon moun ak moun nan li pi enpòtan pati pa m nan. E paske mwen menm m se yon atis solo, pa bliye, e gen wo gen ba nan biznis lan. Gen moun ki toujou avè w, moun sa yo pa ka ba yo frap. Èske w konprann sa m di w lan? E mwen menm mwen jere sa konsa. Trè byen. Wi.